ap di w mèsi bokou, tout fanatik mwen yo k t ap tande m la, tout fanatik YouTube mwen yo k t ap tande m la, tout moun ki abòne avèk mwen, tout medya an liy yo, tout jounalis yo, m konnen nou ka pase men nou la, nou di ti madanm sa, sa l ap di la, eseye tande sa m ap di a, m pa pale pou nou pa renmen sa m di a, paske m pale pou nou tout. Fanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye, sa k ap fèt? Nou la n ap kenbe. A mwen la, m vin salye nou jodi a, m vin salye nou tout k ap tande m tout lòt kote nou ye. Tout moun k ap tande m, tout peyi kote nou ye, Ayisyen parèy mwen yo. Se pou nou wi m vin pale la, m pa vin pale pou lòt nasyon non. Dèske ou tande kreyòl sa gentan sot nan bouch mwen la, m pa konn pale anglè, se kreyòl mwen vin pale avèk nou. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Antouka, m salye tout medya an liy yo. Medya an liy yo, m salye nou, m ap mande nou kenbe fò, pa lage. Mwen wè nou pa jamè bliye site non prezidan an. Site non prezidan an, site l fò nan zòrèy tout moun ki pa ta renmen tande l. Paske lè nou site non prezidan an, gen moun ki rayi nou wi. Paske yo pa bezwen non sa repete ankò menm. Men fò nou fè l. Nou poko ka jwenn jistis e nou konnen Bondye ap fè nou jwenn jistis kanmenm, menm lè nou poko jwenn li. Men fò nou pale de li, nou pa ka kite l ale konsa, se yon prezidan ki mouri mal. Premye minis Claude Joseph, mwen salye w jodi a. M ap salye w ak tout fanmi w. Mwen salye manman, papa w ki te ba w edikasyon sa a ke w genyen an. M renmen lè w pale anpil, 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 paske w poze w pou mo yo sòti. M renmen w poutèt edikasyon w. Mwen renmen w pou tout bagay, Premye minis. Sa k fè m renmen w? Monchè, m regrèt ou anpil. M regrèt ou lè prezidan an mouri a, ou te gentan siyen demisyon w, menm lè tout moun ap di w te dwe kenbe, men ou menm ou vle swiv lalwa, paske w gen yon paran ki te grandi w, dèske non w pa nan yon papye, ou pa t gen dwa la. Men ou pa t konnen si se konsa sa t ap pase tou. E ou wè jou sa a, si w te gentan leve w pati w kite peyi a, mèsenè sa yo lè konsa yo te nan peyi yo, tande cheri. Yo mèsenè yo t ap nan peyi yo, yo pa t ap nan prizon. Monchè, yo touye prezidan an. Tout moun ki touye prezidan an, se yo k konnen. Ke sa k peye lajan, ke sa k al fè zak la pou kont li. Monchè, m pa konnen. Paske fòk prezidan an jwenn jistis kanmenm. Letènèl, fò prezidan an jwenn jistis kanmenm. Nenpòt jan l pase, fòk ou bay prezidan sa a jistis pou sa l te vin fè pou nou an, Claude Joseph. E mwen pa janm lage dosye sa a tou. Mwen wè prezidan Kolonbi a vini l di w, li vin di nou tout mèsi, Ayisyen, paske se mèsenè k sot lakay li k al touye prezidan an. Ebyen, nou pa gen lwa lakay nou, nou pa gen lwa, nou pa gen jistis, nou pa gen anyen, nou pa gen moun ki pou pale pou nou. Sèl ou menm Claude Joseph pa ka fè wout sa a. De twa ti grenn nou menm k ap pale la, se pale met la n ap fè, nou pa ka avanse pi wo pase kote nou rive a. Ponyèt nou pa long, paske se lajan k batay kounya. Se lajan ki mennen Ayiti kote w wè l rive a la, se moun k ap chache lajan, k ap foure pye yo pi fon pou yo chache lajan. Sa vle di ke se yo ankò ki ka reyisi sa yo bezwen, nou menm sa nou bezwen, nou pa ka reyisi l paske nou pa gen lajan leta nan men nou, nou pa gen lajan vòlè nan men nou, nou pa gen lajan mal nan men nou. Se ti bouch nou k ka pale, se sa w ta fè w santi w pa ka fè l. Men si te gen moun k ap pale, monchè nou ta merite pou yo dedomaje nou, pou peyi Kolonbi ta dedomaje nou. Pase prezidan ki te mouri asasine, eta yo asasine l la, se moun lakay li ki vin asasine l la. Monchè, premye moun ki reponn li pou di l mèsi pou konpreyansyon l, se ou menm wi, Claude Joseph. Wi, ou byen fèt di l sa, di l mèsi. Men si ta gen yon lòt mo pou nou mete ankò, se pou nou ta mande l, silvouplè, dedomajman ke li te gen dwa pa ba nou yon sak lajan, men ti kouran an prezidan an t ap pote pou nou an, mezanmi, lè l mouri a, li pa t janm two ta, paske se jis lè manda l fini, e li menm, menm lè kouran an pa t fin bay sou li pandan l la, avèk ti rès tan l te genyen an ki te gentan fini sou li, paske l ap pale, li depanse. E pa de lajan l pa depanse pou kouran sa a. Ebyen, gen yon bagay ki di w, moun èlmi sa k kanpe nan do w la, dayè ki pa bezwen Ayiti a, tout sa w wè w te di w pral bay kouran, li chache l vòlè l, li chache l vann li sou ou. Kote, paske lontan, lè te genyen aprè koudeta 30 septanm, te gen yon pakèt moun pou te mennen lit la, lè yo di peyi a plen fatra, Ou gade ou wè majistra fè entèlijans, moun ki te reskonsab la voye al ranmase fatra. Si se fatra ak politik la, l al retire l. Demen, si Dye vle, y al ranmase fatra ankò kote yo sòti a, yo leve yo jwenn menm kote yo te ranmase pil fatra, li vin plen fatra ankò. Sa vle di se menm bagay sa yo t ap fè prezidan an la a. An, ou te vin pou bay kouran, ki kote ou vin bay kouran? Nan peyi Dayiti? Enben, yo touye w. Enben, prezidan Kolonbi a, si w te ka vin ede m, pou m wè si Ayiti ta gen omwen ti branch kouran sa a, prezidan t ap klewonnen nan tèt nou menm Ayisyen ke nou pa janm ka jwenn la. Nou bezwen l, nou bezwen l, nou bezwen l. Monchè, mèsenè lakay ou yo se touye yo touye nou. Yo t ap toujou touye prezidan an wi, nenpòt jan wi. Ke yo te mete yon bagay nan kafe, nan manje, nan nenpòt sa yo t ap ba li, yo t ap touye l wi. Paske depi se moun ki vin fè pou peyi Dayiti, an jan prezidan sa te kanpe a, nou panse l te gen lavi? Prezidan rive tout dat, dat sa w wè l rive a, monchè, te gen yon rezon ki fè l te rive la. Men, se pa yon prezidan yo te konnen ki t ap rive kote w wè l rive a. Se yon prezidan yo konnen depi lè l ap pale la. Mwen menm, prezidan an la, li vini, li tout tan l nan televizyon, m rele pitit mwen, m di, a, nou resi pral sove, nou gen yon prezidan k pral fè yon bagay pou peyi Dayiti. Monchè, lè prezidan sa ap pale, e l gen yon bagay li te konn fè m renmen anpil. Li pa janm pale pou l kite non madanm ni dèyè. Li toujou pale de non madanm ni, non pitit li, li toujou vin di l. Pa gen yon lidè k fè sa, paske yo tout ki la, ou pa wè sa yo fè? Aktyèlman, pa gen maryaj Ayiti ankò. Maryaj ki genyen, ou malere marye, ou pa ka fè anyen, ou pa ka al ankenn kote, ou rete avèk ti madanm ou, w ap viv avè l. Ebyen, tout gwo zotobre sa yo k marye Ayiti, ou pa wè sa yo fè? Yo pran madanm yo ak tout pitit yo, y al depoze yo nan gran peyi. Yo pa bezwen lekòl Ayiti a ankò. Si pitit yo te gentan kòmanse lekòl Ayiti a, yo fini, monchè, se yon chans. Men depi moun nan gen ti mwayen sa k nan men l, pou l ta di l ap depanse pou l fè yon bagay nan mitan kapital Pòtoprens, nan peyi Dayiti, no, li di pito l voye madanm ni ak pitit li pati, paske l toujou met nan tèt sa l ap fè a yon jou, fò yo leve kont li. Fò yo leve kont li kanmenm, li gentan deplase pitit li. Enben, kisa l ap fè? Chanm sa, kay sa, ou sonje l te fè. Li marye ak madanm ni ak pitit li, chanm timoun yo, chanm madanm nan. Li prefere li menm l ap pran plezi l avèk ranmase fi deyò, vye jenès, vye bagay pou y ap pran plezi yo. Epi madanm pa yo, de twa jou, ou pa konn si yo divòse, ou pa konn si yo ansanm toujou. Men yo vin fè fi a, yo te marye a, vin mennen yon move vi, paske timoun yo vin pa grandi ak papa yo. Yo grandi papa yon bò, manman yon bò. Papa yon bò, manman yon bò. Poutèt kisa? Se Ayiti pou, se nan peyi Dayiti pou yo rache lajan ki pou fè pitit sa a viv kote l ap viv la. Paske peyi sa yo pa nan rans yo menm. N ap rele manje chè maten, midi, swa Ayiti. Non, yo menm tou, pitit mwen, si w pa gen lajan, w p ap manje, paske w pa gen fanmi, w pa gen ras ou, jenerasyon w la. E pa t peyi w li te ye, se vin ou vin ladan l, se ou k pou depanse pou manje. Anben, yo menm, ki kote pou yo fè kòb la? Se Ayiti pou yo fè l, wi. Antouka, Premye Minis Claude Joseph, m ap di w mèsi, menm lè w pa Premye Minis ankò, men kanmenm non an ap rete pou ou, paske m pa konn ki kote l ap mennen w. Ou pa janm konn lavi, li ka mennen w pi wo pase sa nou pa ta konprann nan. Nou dèyè w, n ap mache avè w. Men kanmenm, mwen di ou, pa kouri moute, kouri desann, paske w konnen nan lavi, lè w pale sa ki bon, pa gen moun ki renmen w. Pa gen moun ki renmen w. M tande prezidan Sendomeng nan ap di w pa vin lakay li, li p ap renmen w. Paske ou pa al fè l fè lajan nan otèl yo. Ou pa al fè fi danse toutouni pou ou, yo p ap renmen w. Depi w p ap depanse al achte kay nan peyi l, li p ap renmen w. Kisa w genyen deyò? Ou pa gen anyen deyò. Si se Ayiti w gen tout ti sa w genyen an, li p ap renmen w paske Ayiti a li menm li vle fè w fin a sa. Prezidan Sendomeng nan vle fè w fin avèk Ayiti. Ou pa wè l pa vle Ayisyen, li vle w chak lè Ayisyen vin lakay li. Kisa w vin chache? O se yon lavi miyò w vin chache? O non, se pou w tounen lakay ou pou w al mouri. Sa k pase pou gang ka al touye w, al jwenn gang yo. Ou konprann? Li pouse w al jwenn gang ou yo. E gang parèy, gang ki Ayiti yo pran mwen sa yo fè? Kou w vini ankò cheri, yo rale zam yo touye w, gon ti pitit ki t ap sot Sendomeng semèn pase, yon ti jèn fi, yo pa t pran l y al vyole ti jèn fi a. Donk sa vle di ke peyi w pou ou, ou pa ka ret ladan l. Ki kote w pral bon? Ou pral bon Sendomeng? Al Sendomeng non. Al Sendomeng, al achte enterè Sendomeng, sou kwè e pa pou Sendomeng yo ye. Se sa k fè tout tan m di moun yo, nou mèt ap kraze, n ap brize, men pa boule peyi a, paske sa w tande moun nan te fè ladan l la, li te mèt ale l al nan lòt peyi, men kay sa l ap kite l. Francomet te gen yon kay nan Dèlma 33. Yo, li t al an egzil. Kay li te rete la, moun t al abite ladan l, wi. Te gen kont moun k al ret ladan l, men yo pa kraze l, yo pa t met dife ladan l. Yo abite ladan li, yo rete ladan l, lè l vini, m pa konn sa, si l te pran l bak, men lè m te pase, dènye fwa m pase, m te wè kay la, kay la te byen fre. Sa vle di ou vin montre l te pran kay li bak, pa gen pwoblèm. Lè yon moun, Aristide pa t ale, Aristide t ale, kay li te rete la. Avrèdi, li menm, m pa konnen, men kay li te rete bagay, menm lè militè t al pran l, lapolis gentan mete yo deyò, kay li rete la, èske yo t al met dife ladan l? Ou pa bezwen boule bagay sa k nan Pòtoprens la, ou pa bezwen boule magazen an, ou pa bezwen boule faktori a, ou pa bezwen boule pou di se boule w ap boule makèt la moun nan fin fè a. Makèt la, li pa fè l pou li, li fè l, w ap achte ladan l, li ka toujou fè lajan ladan l, li peye asirans li, nenpòt lè w boule l, li menm y ap dedomaje l kote l peye asirans la. Men ou menm se ou k pèdi, ou pa gen makèt bò kote w la ankò. Pa fè sa. Antouka Claude Joseph, kouraj, pa dekouraje, paske m wè lit w ap mennen an se ou sèl ki kenbe batay la, gen lòt moun k avè w wi. Gen lòt moun k avè w, gen yon pakèt moun ki dèyè w k avè w. Men vwa yo fèb. Vwa yo fèb paske nou twa kat pa ka fè sa. Yon douzèn moun pa ka fè lit sa. Se nou tout Ayisyen k pou kole tèt nou ansanm pou ta di nou renmen peyi a, pou tout sa prezidan an t ap fè. Pou gade pou wè gen yon moun ki vin la, ki kapab di, e prezidan te kòmanse yon bagay, fò l fini. Paske l t ap fè wout. Li t ap fè baraj Marion an. Pa gen yon moun ki mande kisa yo fè avèk tout traktè sa yo, tout materyèl li te kite atè yo. Mezanmi, gade yon peyi, mesye, m sezi wè sa. Dènye kote w pase, tout moun renmen peyi yo. Se sèl Ayisyen k pa renmen Ayiti, Bondye papa m. Ou si bon Ayiti, Letènèl. Tout sa w manje ladan l, pa gen youn ki fè w plezi non, lè w deyò non. Tout sa w manje nan peyi etranje, pa gen youn ki fè w byen non. Ti vyann kabrit ou tande moun ap achte a, lè w manje yon sòs vyann kabrit ak bannann lakay nou, mete bon kreson ladan l, ou fè yon diri kola pou w fè sòs vyann kabrit la. Li te mèt se vyann bèf la, li te mèt se vyann kochon an, menm lè vyann kochon sa a, e pa kochon pa nou an. Men se te bon manje, bon pwa Frans, bon pwa Kongo a, se lakay nou li ye wi, bon diri a, se Latibonit ki fè sa wi mezanmi. Kounye a diri n ap manje avan yo pa wè men gwosè vant ou, vant moun pa t konn gwo konsa, se diri enpòte sa yo ki fè vant nou vin gwo konsa a. Diri lakay nou an, lè nou manje l, se fòs li te konn ba nou, li pa t konn plen nou gaz. Pou nou pa renmen peyi a, poukisa? Poutèt kouran k pa ladan l la, poutèt marengwen k ap mòde nou, poutèt entènèt ki pa la, poutèt telefòn nou ka fonksyone, nou pa renmen peyi a. Sa a m konnen, e sa k fè m di nou manifeste tout tan, rele nan zòrèy moun ki sipoze depanse kòb li genyen an nan peyi a. Y ap peye l lajan pa l, l ap mete l labank, men lajan Leta a, se pou l fè travay peyi a. Se pou sa pou nou manifeste, kote lajan peyi a? Paspò ap fèt nèt ale. Paspò, paspò, tout tan paspò ap fèt, kote lajan paspò yo? Nou la jiska prezan gen moun k ap peye kouran toujou, menm lè gen yon pati ki jwenn, yon pati ki pa jwenn, men kote ti kòb sa yo k antre a? Tout bagay Leta sa yo mezanmi, yo la, se pou te itil peyi a. Moun yo la y ap foure men nan pòch, foure men nan pòch nèt ale, ala ti kòb peyi a, ala ti kòb peyi a, se pou sa pou nou manifeste wi mezanmi. Si nou pa manifeste pou sa, nou chita la, nou panse se dechoukaj n ap fè nan peyi a. Se pwòp ti malere parèy nou nan zòn nan la, k ap nan pepeche voye pitit li lekòl, pa fè sa ankò. Mande Bondye padon pou sa nou te fè a, pa fè sa ankò. Nou pran yon ti, moun nan fè yon ti restoran nan zòn nan, k ap itil tout moun. Tout moun bezwen gen yon restoran, si w pa ka kwit yon plat manje, w pase w al manje yon kote, n al dechouke l, nou met dife ladan l, nou pran grenn tab la, nou mete l nan mitan tèt nou, n ap vire tou won nan Pòtoprens. E pwoblèm tab nou te genyen, pwoblèm chèz? Nou gon peyi k p ap mache, se pwoblèm tab nou genyen, pwoblèm pou nou chita nou genyen, n al pran grenn bagay moun yo. Non, pito nou te di nou pral lakay mwen, peyi kapital Pòtoprens p ap mache, bon m al an pwovens. M pral plante mayi, kite ti kay nou an la, n a retounen vin dòmi ladan l. N ale nou fè yon semèn nou plante nan tè, nou ka al afème tè an pwovens, pakèt tè m wè nou menm tande Pòtoprens. Ayiti pa gen tè ankò. Chaje tè, chaje tè, se nou menm ki pa vle travay tè, nou vle al travay tè a nan peyi blan. Kite blan an voye di nou vini pou nou vin travay pou li pou nou wè. Nou tout ap kouri vini sou tèt pou nou vin travay, poutan se menm tè a. Se nou k ta ka fè pi bon manje lakay nou pou nou manje a, se sa pou nou wè. Ebyen Claude Joseph, mwen di w mèsi bokou, kenbe la, piga w lage nou nan lit la non, m konnen w ka rive yon moman ou koute represyon kapab di w non, ou p ap pale ankò. Nou pa ta renmen w pa pale, nou pa lage nou nan wout non pou w ale, paske fò nou ap sone klòch sa a nèt nan tèt tout moun wi, pou prezidan sa a nou pèdi a. M ap di w mèsi bokou, tout fanatik mwen yo k t ap tande m la, tout fanatik YouTube mwen yo k t ap tande m la, tout moun ki abòne avèk mwen, tout medya an liy yo, tout jounalis yo, m konnen nou ka pase men nou la, nou di ti madanm sa, sa l ap di la, eseye tande sa m ap di a, m pa pale pou nou pa renmen sa m di a, paske m pale pou nou tout. Mèsi bokou fanatik mwen yo, babay, a la pwochèn.